Bonjou, bonswa zanmi m, kòman nou ye? Sa te manke alè ou pral tande videyo sa m pote pou ou a. De kisa nou pral pale? N ap pale w de kòman ou kapab dezaktive kòmantè sou chanèl ou. Poukisa nou pral pale kòman ou kapab dezaktive kòmantè sou chanèl ou? Se pou rezon sa nou pote videyo sa pou ou. Paske gen moun ki ap fè kòmantè anba chanèl ou a, ki pa konn fè kòmantè. Yon egzanp, si w ap pale de kaye sa, moun nan pa sipoze fè yon kòmantè ki pale de Nebel la. Paske kòmantè a sipoze ale avèk kaye a. Ok? Paske, si moun nan fè yon kòmantè ki pa bon, kòmantè sa li moute espam. Se pou sa nou pote l pou ou. Fè yon kòmantè ki vrèman alèz. Sitou ou menm ki ap fè live, ou kapab dezaktive. Lè w fin fè live, ou dezaktive kòmantè sa pou live la li kache pou yo pa kapab fè kòmantè anba l. Ou menm ki fèk lage yon videyo osi, lè w fin lage videyo a, ou pa ta renmen ki pou yo fè kòmantè anba videyo a, kisa w fè? Ou dezaktive kòmantè a. Kòman nou pral wè pou nou jere sa? Nou pral derape pou nou montre w kòman ou kapab dezaktive kòmantè sa. Kisa w fè? Ou prale sou YouTube Studio. Ok. Ou antre sou YouTube Studio. Ou prale sou tableau de bord. Ou prale nan lis videyo. Pandan ou fin antre nan tableau de bord sa, ou pral dezaktive yon kòmantè ou kapab gen. Si w pa vle moun gade videyo sa pou yo fè kòmantè anba l. Kisa w fè? Ou annik vin la sou videyo sa, ou klik. Si w ap swiv byen la, w ap wè yon ti kreyon, w ap klik sou ti kreyon an. Kisa w wè la? Renseignements généraux. Pi devan ki pale w, pi devan ki pale w, paramètres avancés. Kisa w fè? W al nan paramèt avanse. Lè w fin antre nan paramèt avanse, si w ap swiv byen la, kòmantè sa m te gentan dezaktive l la. Mwen pral remete l pou nou kapab wè. Ok, la, mwen pral dezaktive kòmantè sa, mwen pral dezaktive kòmantè sa, kisa m fè? Mwen fè sa, mwen dezaktive kòmantè a. Epi, kisa w bezwen fè la? Ou prale nan anrejistre, anrejistre, ok? Mwen anrejistre kòmantè a. Ok? M panse ke nou se konprann la. Oubyen mwen retounen toujou pou nou kapab wè kòman. La, tout moun kapab wè kòmantè. Lè w bezwen dezaktive kòmantè a, ou fè sa, ou mete l an gri. Aprè ou vini nan anrejistre l la. Ok. La, m panse konnen ke tout moun eseye konprann la. Pou kapab verifye vrèman si kòmantè sa li dezaktive, kisa ou fè? Ou prale sou videyo sa, ou dezaktive kòmantè a pou kapab wè. Ok. N ap tounen bak pou nou kapab montre w pi byen. Mwen pral ekri non chanèl la pou m kapab montre pou m wè si kòmantè a dezaktive vrèman. M ap chèche videyo a pou m wè si kòmantè sa li dezaktive vrèman. N ap rete swiv ansanm avèk mwen. Ok, men videyo a. Ok. Si w ap swiv byen la, w ap gade la, videyo a vrèman li dezaktive. Mwen dezaktive videyo sa pou moun pa fè kòmantè anba l. La, ou pa ka wè ki kote pou kapab fè kòmantè. Paske nou konnen ke moun yo pa tèlman konn fè kòmantè vrèman. Gen kòmantè yo fè anba videyo w lage a, li pa fè rapò avè l. Sa pèmèt ke ou vin gen yon pakèt espam ki moute sou chanèl ou a. Lè ke ou vin gen yon pakèt espam k ap moute sou chanèl ou a, li kapab bay chanèl ou a pwoblèm, difikilte pou l avanse. Pafwa ou kapab gen 95 abòne, lè w gade wè ou gen 90 abòne. Sa vle di fo abòne. Pafwa, ou konn fè yon abòne, yon moun fè abòne pou ou, abòne a pa avanse, li toujou rete 83. Moun nan fè, yon lòt moun fè yon grenn abòne pou ou, li rete 83. Li vin ba w yon pakèt pwoblèm. M panse ke tout moun konprann. Si videyo a li enterese w, ou kapab pataje l pou mwen silvouplè, ou kapab like, ou kapab ban mwen yon kòmantè, ou kapab abòne avèk chanèl Jean Elisca. Epi ou pral nan ti klòch la kote ou wè ki make tout la, ou kapab aktive ti klòch la a chak fwa ke lè m lage yon videyo pou kapab jwenn tout notifikasyon. E pou sa n ap travay pou ou, pou nou pote yon pi bèl videyo pou ou ki ap mennen w pi devan kòman ou kapab konprann afè de YouTube la. Ok, tchaw tchaw!